minit telefòn m fè yon apèl la menn. Non baz, m tèlman prese la menn, m pa rekonèt w ap mande m minit telefòn baz. Baz, bay minit la non menn. Oh, bay minit lan baz. Shit. Oh. Baz, bay minit la menn. Kòman w fè kapab di m bay minit lan konsa? Gade yon koze menn. Shit man, sa pa konn tande non menn. Pa fè sa. W ap avanse wi menn, avanse, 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 monchè, kòman w fè ap mande m minit konsa menn? Kòman w fè ap mande m minit konsa menn? Kanpe, w ap bay li baz, bay valiz la menn. Bay valiz la. Bay valiz la rapid. Bay tout sa k sou baz. Kat misye, pran telefòn nan men misye. Pran telefòn nan men misye menn. Pran telefòn nan men misye menn. Kòmanse fouye papa. Bay telefòn nan pa fouye tèt ou baz. Kepi sa bon tou papa, mèt ale. Ale. Shit menn. Misye kanpe la toujou menn. Yo tire misye wi menn. W ap prale baz. Gad yon tenten mesye, mèt tire misye wi menn. Ale baz. Ale menn. Gad yon tenten mesye, pale a misye l ap fin fè makak menn. Kisa w ye baz? E pa misye la toujou menn. Sa gen menm menm. Oh pitit ou gen bòt nan pye w menm. Yo konnen m ap ba w bo. Ou gen bòt pou tout ras ou menm, ou gen bòt. Bon, m pa ka di w ap ban m bon bo, ou konnen mwen m alèji a bagay sa yo pitit. A gason. Gason. M te di nou pa t ap rantre konsa baz. Men misye la toujou wi menn. Gad yon tenten. Yo ou pa prale menn. Yo sa w di konsa baz? Ou pa prale baz? Gad yon tenten. Ale menn. Vin lakay la pitit. Vin lakay la pou nou pale. M konnen w toujou pa la, fò w. Non, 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 m ap la. Rele m nan telefòn avan, si pa gen kèk blòdè lakay la. Ebyen ok. M ap fè manje, m ap fè manje kite pou nou. Ki marijine? Diri pwa. Diri pwa. M te di m t ap manje diri pwa. Ale. Sa w ap manje fanm? M a rele w m a di w kisa pou fè kite pou mwen. Babay. Sa n ap fè? Ebyen, n ap prale tou. Sa n ap rete fè la? Sa n ap fè la? N ale non. Baz desann zam nan. Desann zam nan pou kisa? An palan kot kòb la? Kòb la la wi. Men poukisa avan yè menn nou fè yon bwason pa kite l pou kont nou? Nèg la ba w materyo, nèg la ba w materyo, nèg la ba w. Baz desann zam nan. Patwon ba w zam, li ba w bal pou w fè sèvis la, w ap pale de pou w vle bòs la. Monchè, ann nan tann nou, nou rele bòs la. Baz ou vire twòp, kanpe la. Ann rele bòs la pou n ba bòs la lajan rapid, rapid. Bon m di w, se djòb ou vle fè, ou vle fè m pèdi la, papa. Ki djòb ou vle fè w pèdi? Paske nou pa ka fè yon premye bwas. Ou menm ou kanpe pou bay bòs la kòb la menm? Monchè. Kòman sa? Pase m di w bagay, fò w gen konsyans baz. Èske w t ap travay? Ki konsyans m pral gen la? Èske w t ap travay? Baz, ann kite, an baz ann kite sa la. Bon, ou fè travay la epi ou vle pran kòb. Baz twòp pale anpil, rele bòs la. Mwen pa gen pwoblèm non, fè sa. Wi alo. Pipo? Sa gen la? Nou resi fon bras atò? Ah, ben ok. Non, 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 non. Ou pa bezwen vin lakay la. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Epi ok, demen si Dye vle n ap rankontre, n ap rankontre sou plas la, ou konprann? A menm lè a? Ah, pa gen pwoblèm, m ap ban nou bri. Pa gen pwoblèm. Ok. Deranje m la. Wè, men bòs la di l ap vin chache kòb la la menm. Ki bò l ap vin dèyè? La l ap vin dèyè? Èske bòs la te konnen nou la deja? Bon, bon, mwen nèg la kounya la menm. Ok. Ann chita menm, ann chita, ann chita, ann n ap fè la patizan. M pa konnen non. Nou pral chanje, nou la pou nou pote kòb la ba bòs la sou plas la. Ebyen sa pou n fè, nou lage nou brase mwen m pa prèt non. Ou deja fè m fache la. Lè fini ou konnen lari a plen Babilòn men nou pa ka kite zam nou nan lari konsa. Epi avan. Ou konnen nou pa ka gen pwoblèm ak sa menm. Avan bòs la ale papa, avan nou bay, m ap griyen dan ansanm avè w. Ou fè m fache la wi papa. Shit man, m pa ka fè bagay yo konsa non. Paske man, fò m ta rele Renaldo, konprann, paske m pa ka fè bagay yo konsa. Bon, m eseye ba misye yon bri mwen. Men misye toujou bay sou WhatsApp, man. Bon, m rele misye dirèk pito. Paske. Yo, Ronaldo, sa k ap fèt la, man? Se pou voye m travay. Sa sa ka fè? Di m sa sa ka fè. Monchè, m p ap ba w manti, bòs la, jodi a m fè 40 000 peso. N ap jwe, ti mesye, n ap jwe, n ap jwe. Kounye a sa vle di. Kòman jwe a? An, ou pa t 40 000 peso ban m jwe toujou? Sa vle di sa pou m ba w ladan l? Oh, bòs la, m travay pou sa. Bòs la, eskize m, bòs la. M pa gen pwoblèm. Kòm jodi a m fè erè, oke, m pa antre ak kòb, men m pa ta swete lòt semèn sa repete ankò. Mesye, ban m di nou sa k pase. Ou wè nou nan lari a. Petèt se papa nou, petèt se manman nou nou jwenn nan lari a, fouye l, rantre ak kòb. Bon, sa m travay, Ou konprann? Pataje yon bagay, pase m grangou anpil, m pa konn manje. Ban m di nou, mesye, nou nan lari a, n ap riske vi nou. Nou bezwen machin pou nou woule, nou bezwen frechè pou nou met sou nou. E gen nan nou la, nou ka gen fanm, nou bezwen kòb pou nou bay menaj nou. E ban m di w menn, m pa konn si w lakay ou, ou te ka ban m tchèk menn, paske m gen yon bagay enpòtan m anvi di w la. E pase tcheke medam yo menn. Vin avè yo. M konnen ou konnen kay la menn. Wi ok, pa gen danje. M ap tann ou. Wi ok menn. Tèt chaje menn. Ban m fon poze m la. M ap tann misye la menn. Wouy, fanm sa yo pa janm netwaye yo isi a pitit. Kounye a kè sa? Fanm sa sonje m. Alo madanm. Kòman w ye madanm? Di m non, kòman w ye? Sa k ap fèt? Di m non, e konsa n t ap vin lakay mwen an? Kibò w ye la? Ou devan? Ya lè w devan avize m pitit. M la m ap fè yon ti netwayaj la pitit. La ou konnen m pa gen yon tan pitit. M pa tèlman chita lakay la. E m ap fè yon ti netwayaj la, m devan la pitit. M ap netwaye de flè la pitit. Ya pitit, m ap tann ou. Tchaw tchaw. Lobo. Gade bèl moun mwen yo. Sa k gen menm? Salut. Bonsoir. Nou ka fè ti chita avè m wi. Non, nou mèt chita wi. Zanmi pa m sa k gen la? Ah, m poze menn. E depi aprè nou te rankontre a, m wè m pa wè w ankò menn, sa regle menn? Bon, jan m di w nan telefòn nan, bon, se yon bagay ki trè trè enpòtan m anvi eksplike w paske ou konnen m pa ka pa di w sa, paske se bon patnè pa m ou ye. Ou mèt di m. Bon, e nou va eskize m anpil, e paske paran m t ap fòse m lontan, ou konprann, pou m t al etidye, malgre m pa t vle ale, men yo fòse m anpil. E sa mwen m renmen an, yo pa vle, ou konprann, yo vle se doktè, bon, m ap oblije. Sa vle di m pral fè yon vire dèyè a, m pral fè yon lage Kiba la. Ah, Kiba? Ya. M pral pran medsen an la. Sa vrèman fè m tris paske jan de amitye nou te genyen menn, epi ou pral lage m la pou kont mwen la menn. Non monchè, n ap toujou pale. Ou konprann, bon gen WhatsApp. Ou konprann, n ap toujou pale pa telefòn. WhatsApp la se yon lòt bagay, gade kounya la gade m ba w lamen. WhatsApp la m p ap ka ba w lamen non menn. Sa se yon lòt bagay pa mwen. Sa yo, e ban m di w, ou konnen Renaldo se patnè pa m li ye, fò w jere misye pou mwen. Ok, nan kisa m ap jere l pou ou a? Non, bon, ou konnen misye se patnè m, m pral pati kite misye, fò ou jere misye paske. Kòman m pral pati? Monchè, bòs la di nou chita pase fòk ou pale anpil la paske ou kòmanse grangou la, depi maten nou nan lari n ap bwase pou ou. M ta vle nou konprann mwen, m vle wè byen pou nou ti mesye, ou konprann? Fòk nou travay, fòk nou travay, ou konprann? Si nou vle reyalize rèv nou, fòk nou travay. Se pou sa fè wè lè nou te mande m djòb, m mande nou, m di nou konsa, nou pa gen manman, nou pa gen papa, alaso sa k vini an, baton, ou konprann? Monchè, bòs la, avan yè m te wè machin nan te manke gaz wi. E vre. Te manke gaz wi. Sa k fè l manke gaz? Nou pa rantre ak kòb, nou pa fè travay nou. Nou pa fè travay nou. Ou konprann? W ap kenbe sa, ou konprann? Kenbe sa. Ou konprann? Non, ou rive, ou konprann? Kenbe sa, ou menm tou, ou konprann? E kenbe sa. M ta swete nou a la pwochèn fwa pou bagay yo pa pati konsa ankò, tande. M p ap manti, menm nan lari, wè. Konprann? M pa p rete nan lari, fò m travay. Pa gen pwoblèm. Pa cho non. Enben ok. Epi kontan, yo, respè, baz. Pa gen pwoblèm, frè pa m. Enben ok. E bon, sa yo ban m di w, ou konnen se zanmi m ou ye, e Reynaldo se bon patnè m. M pral pati, fò w jere misye mwen. Kòman pou m jere l pou ou? Non, ou konnen misye se patnè m li ye, bon. Kòman ou pral pati an? E Jessica, kote w ap kite l? Bon, ou konnen Jessica se yon moun espesyal. Bon, ti moun, ou fè m tris anpil. Waw, man. Pa kriye, man. M ap toujou la avè w, man. Ou fè m tris anpil, man. Sa fè m mal men, jan nou te byen men depi pou le moman la w pral lage m sèl men m pa kwè mwen menm ki pral rete pou kò m non. Bon, se pa fòt mwen menm, men ou va eskize m, konprann, paske ou konnen se fòt lavi a. Konprann? Sa di wi men. Bon, Jessica, ou menm se yon moun espesyal. Bon, e kòm ou ka pa t konnen m, bon, m ap eseye prezante m jodi a. Paske mwen, bon, ou ka konnen m kòm Don Lopo, konprann? Men bon non m se Fernand Benjamin. Paske mwen menm, m ka di, bon, m pa manke anyen, paske paran m prèske ban m tout sa ke m gen bezwen. Men pandan ke li ban m tout sa ke m gen bezwen an, men gen yon bagay, vrèman, li pa t ka janm ka ban mwen l. Bon, e li tou pre m. Malgre tout sa ke m fè pou m wè si m te ka posede w, ou pa vle m. M pa konn si se paske m pa bo gason, oubyen yo ka di w se yon sazave m ye, oubyen kèlkonk. Dèske m pa t pou ou? Non, cheri. Sa di m wè nou pa nan travay, m ap pete baz sou nou. Fè m deyò, m ban nou manman ak tout piti, epi se jwe n ap mache jwe avè l. Bon, jan m di w la, bon, kòm m wè jan w di a, paske ou di. M p ap ka rete. Se vre? Non, m p ap ka rete. Medam, m ap tann nou. Ebyen, ok. Wi. Tann nou deyò. Bon, m ta renmen moun ke w pral jwenn nan, m ta renmen se yon bo gason, yon nèg ki gen mwayen nan men l, paske sa ka rive mwen m pa genyen l, ou konprann? Ou ka panse ke m pa genyen l, men mwen m bay sa. Bon siksè, paske yon moun tankou m pa ta renmen w soufri, ou konprann? M pa ta renmen w soufri. Ebyen, mèsi. Byen. Ciao, bon vwayaj. Ebyen, a la pwochèn. Ey, w ap ale ou pa mande ti gason nimewo l la. Ou kite ti gason ale vre ou pa mande l nimewo. Bon m di w, kounye a wont m vin wont wi ki fè m pa mande l nimewo. E pa renmen m pa ta renmen ansanm avè l non, bon m di w. Gen gason ou renmen ansanm avè yo, se gaspiye yo al gaspiye w. Yo konprann pou yo fè sa yo vle ansanm avè w. Ou konprann? E mwen m pwomèt paran m pou m pa kite bagay sa rive m. Se sa k fè m pè pou m nan mennaj mwen. Ti gason renmen w anpil wi pitit. Anpil. Si se desten nou, n ap rete kanmenm. Se Bondye ki konnen. Ok pitit. Wouch! Fanm nan rive. Madam! Sa k gen? Ou fè pa w pitit. Byenveni madam, ou lakay. Antre pitit, antre pitit. Ou lakay ou. Wouy! Vini pale pitit. M t ap lave, m t ap pwòp, ou konnen m pa gen tan pitit. Vini, chita, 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 ou lakay ou pitit. Chita, ou pa chita madanm, chita fanm. Chita. Chita, chita. W ap bwè dlo? Mwen bwè yon ti dlo. Bwè yon ti dlo. Ou pa bwè diven, ou pa bwè byè ou menm. Ou son moun apa, ou pa gen depans non menm. Wouch, ou konnen pitit, m bliye sèvi fanm. E gason sèlman m sèvi. Wouch! Pa la menm pitit, ban m nouvèl ou, ban m nouvèl Losa, kote Losa pitit? Ah, m panse m t ap jwenn li la wi. Paske l te di m nou t ap jwenn la. Fanm sa pitit, mantèz li ye. Ban m rele pou mwen kote. Rele l, rele l pitit, rele l. Rele l pitit, rele fanm nan, rele fanm nan, pale avè l pitit. Mon garçon ekri m la pitit. Tchao. Wouch, cheve a m fèk fè a pitit, cheve a, cheve sa fè m fanm. Ou bèl, ou gen bèl cheve. Wè, wè, se te konsa m rete sèlman. M ap mache nan lari a konsa. Marte an pitit, imajinarte. Wè a pitit. Ou bèl anpil. Kiyès moun sa? Ou konnen lakay ou ye, ou te gen randevou. Kèt gason, si son gason w ap tou ale. Si son gason pitit, tou ale. Ou tèlman renmen gason anpil lan. Ah! Limenna! Ba tiye m padon. Kòman w ye? Kòman w ye madanm? Ou fè bèl pou papa. Jan w ye a pitit. Mezanmi! Hey! Chita madanm, chita, chita, chita pitit, chita, chita. Sa bon mezanmi?